Ou gentan konnen kouzin mwen, se pa moun kòmsi mwen menm ka lage nenpòt kote bro. Sa twò di, m pa ka bwè sa. Hello hello guys kòman nou ye bon jan nou wèl la nap gade la se kouzin Gmax lan nou ta pral nan yon ti fèt kay manmi Flo an epi bon Gmax fèm pase chachel nou konn bout fanm deja li fèm pase yon lòt kote ansanm avèk li pou lal met sousi pou lal fè dis fè dat e mwen map gad fanm nan la fanm nan tèlman bèl mwen pa wèl gen anyen anyen poul tal fè tout bagay sa yo avan ke lal nan fèt la bon se fanm mwen nou konnen m deja renmen fanm nan deja m oblije obeyi avèk tout sa kel dim tout sa kel dim fè m oblije asepte ansanm avèk li bon gen de videyo nou pap jwenn tankou lè map kondwi pou li pou m tal avèl nan fèt lan se paske mwen pat li te gentan fè nwa mwen pat ka fè videyo anndan machin nan bon nou pral moutre nou plis bagay lè nou rive nan fèt lan kòman sa te ye nan fèt kay manmi Flo an ou konnen se ti soti m avèk M pa ka di B a toujou non, nou konnen fanm nan poko reponn mwen guys. Ok, lè n ap gade la, fap, nou rive nan fèt la. Aprè mwen menm se yon nèg ki tèlman manje, ki tèlman manje anpil guys. Bon, I'm sorry pou nou paske mwen menm, e tande m tande lè yon gason renmen yon fi, lè l rive devan kot fi an ye, l pa ka manje, li timid, e pa pou blag Dawens. Mwen menm m grangou pou m pa grangou. Dayè m te sot lakay mwen tou grangou. M pase pran l lakay li, epi nou tou al nan fèt la. W ap wè la, l ap fè ti pale avè m nan zòrèy. Mwen, jiska prezan, bon, m on ti jan timid, m pa wè kòman m ka di l yon seri de bagay. La se esplike l t ap esplike m poukisa yo pa met lòt ti mizik, bagay sa yo, paske l pi renmen ti mizik swa, l pa renmen twò rabòday, konpa, bagay sa yo an. Kounye a aprè sa, li di m, m di l, ah, kite m an repo cheri, m ap fè yon ti manje kounye a. Wè sa m di w lan? Kounye a la mwen, m ap gade la, m ap pran gwo bout vyann mwen la, m pa timid, m pa pè, m pa anyen, paske nou konnen deja. Nou, atis pa konn timid. La, l ap, wè, chak ti bagay li pran, l ap fè ti siye, ti siye ti bouch li. La, m ap fè yon ti pale ak Kira. Epi Gmax menm la, l ap fè koudèy. L ap fè koudèy. L ap veye kouzin li, l ap veye anwo, l ap veye anba. Wè, men, la Kira, Kira ap esplike m yon bagay de kouzin nan, o fanm nan bèl fanm, bagay sa yo, pwoteje kouzin li pou li. Gmax son nèg ki jalou. Gmax renmen kouzin li anpil. Wè, wè, wè. Wè la, mwen m di l, ok, pa bezwen enkyete l, li nan bon men. Epi djòl mwen la l ap brase. Djòl mwen ap brase kon ki. Tankou son nèg ki, tankou m te pou kò m. Kira menm la l ap met bèt. Kira di l vote relasyon an, li renmen sa. Alò guys, m pa konnen, sa pral depan de nou kijan nou wè sa ap mache. Antouka, ann kontinye gade toujou. Lè w ap gade la, kounye a la pa egzanp, w ap wè li menm ak Kira, bon la e mwen menm ki t ap fè ti videyo a pou yo, m ap fè ti selfie pou yo, y ap fè ti tripotay yo antre yo sou mwen, wè, wè, wè. Y ap fè tripotay sou mwen rèd la. Wè la gon zen k ap bouyi sou mwen, m a Gmax la, se pa pale, wè. Kon m voye je sou yo, m gade yo, zen an kanpe, wè, men, men, men. Di, wè, zen an rèd. De kouzin yo ap brase yon zen rèd sou mwen la. Antouka, guys, se konsa l ye. Kounye a m pral fè yon ti vire avè nou pou nou wè kòman fèt la te ye, kòman kot Gmax soti la l pale avèk Nicolas. Lè w ap gade la, se pil lòbèy, tab, manje, bagay. Bon, mwen menm m tounen yon dodo de pase je m sou manje al rete pase m te tou grangou, jan m di nou an, guys. I'm sorry pou nou pase mwen m te grangou. W ap wè la, sa e manmi Flo k ap byen pase, pil flo sou li, ale di l rele manmi Flo e l gen flo a vre. W ap gade DJ Nicolas, dwèt misye sanble dwèt, genlè misye gen dwèt majik la, pase wè. Misye ap tape la, bon konnen m pa ka met son an guys, paske nou konnen yo ka ban m copyright, ou konprann? Yo ka ban m bagay sa yo, ale di m pa vle dwa notè, sa fè m pa met son, men misye ap byen pase la. DJ Nicolas ap byen pase la, la w ap wè la Gmax deplase, l ap vin kot Nicolas, epi l ap vin pale a Nicolas. Nou konn bagay yo deja, men DJ Nicolas, misye byen pase, m p ap ban nou manti, misye kraze fèt la. Misye kraze sa plat. Misye ap DJ la, m pa konn, bon, m pa konn si Gmax se DJ li ye tou, l ap mande Nicolas pou l ba l fè yon ti pase tou. Bagay sa, bon, depi kilè Gmax te DJ? Bon, m pa pral di Gmax ankò. Kouzen m, depi kilè kouzen m te byen gaga? W ap gade la Manmi Flo, men manmi konpa l ap trase. Manmi Flo ap trase konpa, epi mesye Henry menm, Harry, mesye Harry menm, se la pil vès li sou li, se te fèt misye. Yo, bèl bagay, bèl bagay timoun, bèl bagay guys, bèl bagay, bèl bagay. Mwen m ta renmen fè ti fèt mwen tou lè, bon, lè fanm nan fin asepte m, lè l fin renmen avè m, ou wè kote yo chita la. La, w ap wè, l ap fè ti selfie, m ap fè ti videyo pou li, n ap fè ti videyo kot Manmi Flo, kote Gmax chita ap pale a madanm ni, Mesye Harry, epi bon, mennaj la, bon, kòman m te ka rele fi a la non? Men l ap fè ti selfie, ti bagay, ou konprann? Sa twò di, m pa ka bwè sa. La, mesye a pot bwason pou nou. N ap debouche bwason nou, n ap enjoy nou, epi mwen m ap debouche ti byè pou chak lè m anvi di bè a. Bon, konnen, bon, bè a kanmenm. Ke l asepte l, li pa asepte l. Pot ti bwason pou li, bagay sa yo an. Epi nou gen Nicolas ki kanpe dèyè a. Nicolas fè konnen ke tout moun akonpanye li menm li tankou yon vye ti chen. Tout moun ap damou, li menm li tankou yon ti chen. Ayy, bagay yo anpil, bagay. Kounye a la guys, mwen pral ban nou yon ti prent, yon ti bout, yon ti goute kòman mwen menm avè l nou te fè rankontre. Kòman nou te rankontre? Se nan yon live Gmax te ye, kounye a la, kouzin li an te nan live lan tou. Kounye a mwen menm, nou konnen depi lontan m ap plenyen ke m selibatè, m selibatè, bagay sa yo an. Epi pandan m moute nan live lan, m tande, m pa konn si se yon blag yo t ap fè, ke Landy te, kòman Landy? Ya Landy t ap di ke l pou kont li, bagay sa yo an. Epi mwen menm kòm, nou konnen, kòm toujou ti jèn jan bagay sa yo an, m moute nan live lan, epi lè m tande y ap pale de bagay ke l pou kont li, oh, menm kote a m dedouble, m kòmanse kase met nan bòl fanm nan. Epi se tande m tande fanatik yo kòmanse ap di yo vote bèl relasyon, yo renmen sa, se sa yo vle, ba yo l, ke yo bezwen wè ti date, ti bagay k ap fèt ansanm, epi sa w tande a la tou guys. Ok, ban m fè nou fè yon ti tande pito. Ou gintan konnen kouzin mwen, se pa moun kòmsi mwen menm ka lage nenpòt kote bro. Yeah m konn black se black but men ou konnen si se kouzin pam ou konnen gen ti pwoteksyon se mwen k pou ba li yo. Oh! Sa vle di e pou sa w kouri monte nan live lan rapid vit konsa Black? Ok, e, ok. Landlove, ou gon kesyon w t ap reponn wi. Ou ka kontinye reponn kesyon an pou nou wi. Ah, ki kesyon l te ye ankò? M te di w konsa, ki tip de gason ke ou menm ou renmen? Petèt, m wè Black gentan kandida, l ap, li gentan mete l anlè la, plizoumwen, èske ou kapab eksplike Black kòmsi ki tip de gason ke ou menm ou renmen? Ah. M pa konnen, e m pa t konn kouzin mwen timid non. Kòm m pa abitye pale avèk li an piblik, m pa konnen. Ou pa abitye live deja kouzin? Non. Premye fwa? E vre? Wi, premye fwa. Oh. Ebyen, ebyen Black, fò e ou menm ki pou premye. Kesyon an twò lou pou mwen tou. Kesyon an twò lou pou ou? Sa vle di ou, bon, kòman, kisa k fè l lou la? Ou pa konn ki tip de gason ou renmen? Petèt. M genlè pa anvi reponn kesyon an tou. Ou just pa anvi reponn kesyon an, pa vre? Ok. Bon, m panse Talè, Black? Black ou di w rele? M raple w ke m konn wè w avèk kouzen m nan seri, non? So, se pa paske m pa konn ki tip de gason ke m vle, non? Mwen di mwen pa anvi reponn kesyon an. Oh, ok. Yes. Ok. Sa se slogan. Ok, Black, antouka Black, e w ap eseye prezante w pou kouzin mwen paske nòmalman li di l konn gade nou nan feyton, men m panse jan ou menm ou rekonèt mwen, ou pa rekonèt Black konsa, pa vre? Bon, ti nèg sa k rele Black la, m pa menm vle wè l menm, non. Oh! Paske sa m wè l ap fè w pase. Sa k pase? Kisa w wè l ap fè m pase? Oh, li trayi w. M pa renmen sa, kouzen. E vre? Men e best friend mwen wi. Oh, ok. Yeah, sa e big patnè m. Ou konn tande big patnè? Sa se big patnè m. M pa konnen èske petèt se mal ou mal gade fim nan? Non? M wè anpil moun ap fè kòmantè negatif sa yo wi Black. Kenbe m, pou m kenbe w nan kisa? Black marenn ou la ap tande w wi. Black, kòman w ye? M apwouve wi. Oh! Baby, konsa pou ta vin vann kouzin mwen la? Non, papa. Dat Black t ap chache yon moun. E vre? Wi. Oh, Kira la, salye Kira pou mwen, G. Kouz! Kouzin, kòman w ye? Anfòm, kouzin. Depi talè a mwen la mwen pa mande pou mwen. M pa di w anyen. Sorry, bebe. Ok, m padone w. Ou tande Black? Ok, kouzin, èske w pa ta renmen plizoumwen gon ide de Black? Ah. Li pa yon lèd ti gason non, jan m wè li ye an. E vre? Ebyen Black, Black ranje moto w non. Oh oh. E vre? Oh. Rapid vit konsa Black. Bonè konsa. Oh! Lekòl a vle di ou vle mete m nan yon lin la Black. Mwen menm m pa pral, m pa pral kòmsi kite w fè m kòmsi bay kouzin mwen konsa non papa. Hein? W ap di m p ap wont epi lòt semèn nan pou m tande repwòch pou kouzin mwen ap vin repwoche m. E vre? Oh. Oh my goodness. Ebyen, kouz sa w panse? Ou tèlman kwè nan tèt ou. Sa, men ou gentan konnen on gason pa ka pa kwè nan tèt li kouzin. Hein? Hein Black? Bon. Ou ka kwè nan pòch ou? Paske map pale, si nap gade la guys, map pale vwa m pa soti, paske m pa konnen si se jan record lan te fèt sou bagay lan, wap wè tout sa G-Max di m, mwen reponn men nou pap ka tande sa ke m di an. Èske w renmen nèg ki gen pòch yo an bès? Bon, sa depan. Sa depan de kisa, plizoumwen? Yeah. Hein? Ah. Pòch an bès. M panse bagay sa yo. Aprè. But li jis sou jwe tou anyway. Non. Non. Ou panse e sou jwe l ye? Ou panse e sou jwe l ye? Yeah, but m pa gen tan pou m pèdi mwen menm. Poukisa fi toujou ap di bagay sa? Hein baby, sak fè fi toujou renmen di bagay sa? Yo prese. Yo prese? Kòman prese a? Paske yo toujou mete yon tan sou pou fi. Michelle, Michelle di konsa, she's not in, ou pa enterese vre kouzin? W ap wè la, Gmax mande l èske l pa enterese vre, bon, kesyon an twòp pou li, li pa ka reponn kesyon an. L di la nou te gentan wè fanm nan enterese avè m. Ok guys, sa vle di la, m panse pi devan n ap jwenn plis bagay. Pataje, like, abòne epi n ap jwenn plis videyo toujou de mwen ansanm avèk li. Bon, sa pral depan de nou, sa pral depan de Gmax tou, mwen kanpe dan. Jan bagay yo ye la, n ap swiv toujou pou n wè guys epi. Babay yon lòt fwa ankò. Epi pou prank lan, m ap vin avèk prank pou nou guys.